in the worst mood. Yo! Wè twa ti tizè sou bwa la, nèg. Sa va vin la? Twa ti vòlè sa yo, nèg. Twa vòlè, bon, a chak fwa ou bro. Vòlè la, menm. Yo! Men èske ou kwè yo bouzen vre, menm? Oh, wè, mwen pa, e mwen pa vle kraze. Ah, monchè, si yo kwè bouzen, men, eseye teste yo mwen, men, pase yon bèl lè m te ka mete yon jou, men. Bon, m pral pwouve w, nèg. Ale, ale, monchè. Fè sa rapid, men fè sa rapid. Ah, mwen m cho la, frè. M pral pwouve w. E ma chérie. Ba l chérie. It's Jay Flex on the beat. Kòman w ye, ma chérie? Mwen anfòm wi, ou menm? Ou konnen m poze, m poze m nan geto men. Nan geto pou te poze w. Enben, ou konnen se la pou m poze m. Bon, m pa konnen men èske sa posib pita si m te ka wè w nan baz men. Pita pou te poze m avè m nan baz, ou serye? Ya men. Genlè w pa wè kiyès ki la? Oh, kiyès ki devan m nan la? E pa Majorie ki anfas mwen la men? Yes, se Majorie. Oh, sou kiyès w ap fè stil la la, Majorie? Sou ou. Oh, mwen NCL wi cheri. Oh wi, LCL wi. Bon, m pa konnen men. Bon, m pa nan fè diskou long, ok men. Just di èske n ap ka wè pita men, pou nou jere. Wè a kiyès? Avè Majorie men, kiyès ankò men? Avè Majorie, ou serye? M pa vle bagay la. Bon, poukisa w pran m la? Ou pran m pou yon vye, yon ti fi. Oh oh. Ah monchè, just pale men, ann planifye ok men. Ann planifye kisa? Yon gwo kochon tankou w planifye a kisa? Ou pa wè a kiyès men? M wè a kiyès, yon gwo kochon tankou w. A kiyès ou ye la men? Sa tann, sa tann, sa w panse w ye men? Sa w panse m ye a? Ah. Kounya la konbyen salòp ki t ap fè ti istwa sa tou? M al met yon bagay sou li wa de fanm ki kanpe sou twotwa a. Ala fanm ou bezwen la? Gwo kochon. Shit, gad men nèg a kòb tankou m men, pou ti manzè ap derespekte m konsa men. Petèt, li pa ka konn kiyès ki LCL la petèt men. Shit man. Yo. Pa di m jan bagay la pa bon non. Ay, yo t ap pale de medam sa yo la frè. Yo pa bon non men. Yo pa bon. Ti machann lèt la sote men. Yo t ap pale la men, mwen panse m gentan sou sa la. Ah bon, petèt bon, m pa ka prese pou m dane, petèt li ka pa konn a kiyès l ap pale a nèg. Ti nan ou la papa mwen, se li m gentan pran pou l avè l la. Lòt ti vòlè ki met bagay avè l la. Wi men mwen. Se vòlè yo ye nèg. Ah, jan w t ap trete medam sa yo ti penbèch, ti lejè, ti bouzen sa la. Yo sote w? Yo medam yo sote m menm monchè. Ou pa ka jis wè moun nan pou ap trete l bouzen menm. Bon ah. Ou konnen yon bagay, depi fanm nan pa kouche avè w, ou pa ka trete l bouzen. Èske w te konnen? Li ka kouche avè m, li ka kouche avèk misye, li ka kouche avèk 3 lòt patnè ankò, ou pa ka trete l bouzen. Bon, bagay nòmal monchè. Jan misye ap pale la. Ou pa koupe w ap trete l bouzen. Sa e foli fè djòl wisi w ap fè. Ah monchè. Yo, ou pa konn sa m di la, jan m panse w ap pale la. Sa e pa djòl wisi w ap fè monchè. Ou pa taye fanm nan w ap di l bouzen, w ap di l penbèch, w ap di l lejè, w ap di l. Moun nan pran leson kounya a. Fò jere ba yo men nou pa ka jèn gason wè ti dam nan ap pase, pou l bouzen sesi sela. Kounya yon moun ki pa konnen pandan m chita avè nou la yo konnen e vakabon nou ye, nou renmen trete moun bouzen tout bagay. Yo a panse m ladann tou. Yo pral evite chita avè nou men nou pa oblije chita. Talè, talè men, talè men, talè. Yo balo, vin balo men. Vin balo, vin balo men. Ah monchè men, vin balo men. Mesye, nèg yo ti yon gwo leson avè m la. Monchè, kèt. M wont wi men, m santi m wont men.